Apre anpil tan ap viv tankou yon mò vivan, san okenn sansasyon pa t janm travèse kè m. Apre anpil tan m fè ap di bèl je t'aime, powèm, san youn pa t janm soti andidan fon kè m. Anpil tan ap mache, sedwi, chaje, mache tout kote, chame fi pou bèl plezi. Waw! Franchman, se yon bagay li difisil pou m avwe wi. M renmen ti dam nan tout bon. Lè m wè l se kòmsi se solèy lanmou ki ap taye banda nan syèl mwen. Se kòmsi lè m wè l, li s on vag ki touche rivaj kè m, ki fè tout sab bò lanmè m bouri. Men, m pa wè kisa m ka fè ankò pou m ka konkeri l, paske la, m sanse blo. Deja fanm nan te gentan pran m pou yon gwo vakabon, men sa k sot pase a la vin touye m nèt. Men poukisa m pa t kwaze avèk A depi devan? Poukisa lanmou pa t gentan mete l sou chimen m anvan? M al tonbe nan yon vye bebou. Kon di Oswald Durand dans le texte de Choukoun, mes pieds sont dans les chaînes. Wè, pye m pran nan yon sèl soulye vre wi. Men poukisa m pa t kwaze avè w deja, Adri? Poukisa m pa t kwaze avè w byen lontan sa? M garanti w ke pa gen moun ki t ap ka separe m avè w. Adri! M t ap toujou la, wi, ti zwazo yo t ap toujou la pou y ap siyonnen zòrèy nou avèk bèl ti melodi. Waw! Kèt, men. Men poukisa bebou sa te oblije vin soti dèyè m avèk Adri la pou vin gate sa, men? Waw, Adri, Adri. Oh, grann bòs, sa k ap fèt? Sa ki vle fè? Koze menm. E an m pa janm fè. A m la, monchè, la m vin bay lòt. Mesye, mesye, m pase la menm nan Simon, m vin tande sou la fè. Ah, ou pa tcheke m. Nan mawonaj? Ou kraze bèt mawonaj, m pa mawon. Pa di m se ke nèg yo mawon non, frè. Pou nèg, ki nèg nan mawon an? Eh, pandan w ap di sa, frè, avan yo gen bagay kraze nou, frè. Sa fè sa. Bon, avan yè m pase nan baz nèg yo. Tout baz reyini nèg m ap pase. Ou konnen m piti. Mwen menm a Black ap pase. Ah! Mwen pa parèt konsa, gen piti. Men misye tou ban m kou a. Lè m te sou mwen frè. Kounya se gen m pa ka detèmine si se mwen menm vre. Nan oblije fè diskisyon sa avèk. Bon, nenpòt lè m ap pase avè w. Nan devan baz nèg yo. Bon baz, m pa nan sa non frè. Sa vle la, lè w pa la frè w kwaze m la ou fin avè m. Ah, pa di sa monchè. Non frè, m pa gangster frè pa m. Ah, n ap rive ankò sou nèg yo. M ap pase nan baz nèg yo avè w pou m wè sa yo ka fè yon bagay. Bon, kilè m pase a Black? Devan baz nèg yo, m ap pase. Nèg yo pè. Ah men nou menm pa bon menm monchè, wè se yon piti m ye nou devan nèg yo. Ki bagay piti w ye a menn? E ou met karaktè nan figi w pase dan nan figi nèg yo. Mwen menm m pa. Bon mwen m ap repase, m repase ankò si yo ranse y ap pran lòt baton ankò. Si nèg yo wè se mwen k ap tout fin avè m jou a. Wè pito a Black m te ye. Kòman fi a ye? Ah sa frè gwo dosye. Ti fanm. Sa nòmal wi frè, ou enterese men. Pa enterese. Sa nòmal. Demwazèl. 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 Bonsoir. Monchè, m ap mande chèche w tout kote. Ou konnen se la m jwenn nimewo jodi a. Sa k pase? Ah. Ok la. M di m fin poze m la, la se te fè m reflechi. Bon bagay, m pale avè l. Ah, monchè, Adi k ap fè m konsa a. Kòman sa? On kòb pou bay Adi sa? Yo, m renmen manzè nan yon dimansyon m pa. Men, e tout tan m te ap di w renmen fanm, renmen fanm. Ah, monchè, m te konn wè m nan eta sa pou lòt fi, men. Bon, m pa konnen, men se sa k pase. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? Ou deja wè sa, w anfòm? Wi, wi, mwen jan m ap pase a, m gentan wè m anfòm. Ey, nan zòn nan w rete? Ou oblije mande m si m ret nan zòn nan? Non, paske premye fwa m ap pase nan zòn nan, fò m poze kesyon sa. Premye fwa ou wè m? Anben, dakò, m gentan gen repons lan, e nan zòn nan w rete. M wè solèy la pran ti jan nan je w. Non, Non, ou ka chita bò kote nou la. Non, m pa chita bò kote. Bon, enben kanpe la pou n ka plis byen toujou. Paske deja fanm sa anfòm la. Se pou sa w rele m la pou w di m gen anfòm? Enben si m rele w, ou deja wè poukisa. Wi, ok, Se pa yon moun nou rekonèt deja. Paske m bezwen ale. Talè, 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 avan tou, lè w ap gade yon gason ka rele w, fòk ou pa gentan wè poukisa yon gason ka kanpe sou ou. Non. Sa w pral di m. Ou byen kanpe, ou byen anfòm. Bon, pou plis pale anpil, bon. Dakò, ok, ok, ok. Mèsi pou konpliman. Poukisa? Paske m pa anvi. Non, gon rezon. M pa anvi pran nimewo w. Wi, ki rezon sa w pa anvi? M pa oblije bay rezon an non, li pèsonèl. Dakò? Anfèt, m p ap bay. Pa renmen fanm figi li. Pa renmen fanm tèt li. Fanm tèt nou kwochi. Ou pèdi. M pa gen anyen avè nou, ok? Mwen p ap bay nimewo m. Anben, kòman w t ap desann pi ba la? M mèt ba w woulib. Si w wè sa, li ka pa gen telefòn li menm. Li ka pa gen telefòn menm. An, telefòn ou pa gen? M ba w nimewo pa li. M gen telefòn. Men mon Dieu, ou ka nan ta mache avè l, cheri. Oh. Hein? Non, ou biza. Ok, ban mwen nimewo. Se pa biza nan tan sa fò gen telefòn. Ban mwen nimewo lakay. Èske m di w pa gen telefòn? Ban nimewo lakay ou. M p ap bay nimewo pa m. M p ap bay nimewo lakay mwen ni nimewo. Pou ki rezon? Bon, sa ap pale avè m. M gentan di w deja wi, rezon pèsonèl. Antouka, m p ap rete. Non men, ban mwen mete w pi devan, m ap pran yon ti woulib, mete w devan machin. W ap friz tou wi cheri. M te mande w pou moute machin. Premye fwa w ap moute machin, mwen k ap fè w moute. Ou pa lage l konsa monchè oh. Non, ou wè. Mwen wè m lè w sou yon moun ki pa ka moute machin oubyen ki poko moute machin deja? Non, m pa wè l non, m kijan m wè l. Ou ka anfòm bèl dèyè. Se vre m rele w pou bèl deyò la, m pa rele w pou lòt anyen ankò cheri. Ah bon? Se pou sa m te rele m la? Ebyen antouka. Hey, demwazèl. Festi. Ou pa byen pale men. Ah? Ou kòmanse bay bon pawòl la. Men bon, yo ba ti malerèz ba y ap fè pou Jòt al pale. Mwen tèlman frè. Wè, avan yè gon bagay ki rive mwen pandan m avè Anie. Pa di la. Lè m di manzè bon, kòman n ap konvenk manzè men. M pa konn non, fòk mwen bon gason men daprè ou, m twò vagabon. Ba monchè m pa konnen m sòti a. Pale non, pale non. Pandan nou t ap pase yon bon ti moman menn, yon ti kote bon van menn, Nou t ap damou. Solèy, yon ti pyebwa. Manzè te pote yon bagay li fèt pou mwen. Monchè, pandan menn n ap pale, n ap konvèse menn. Men m santi manzè menn te tonbe sou cham mwen epi nan lè sa menn gen yon ti dam menn. M pa sanse di m avè l menn. Ti dam nan menn, yo, ti dam nan konnen nan kò m menn, pase menm nan tèt mwen m konnen m pa M t ap frape l, kòm dab. Ok, e pa sa w vle tande, m t ap frape l, m t ap frape l. Se nan moman an ti dam nan vin pale, pile fera nan lari an. Oh, ou jwenn menn, w ap rete di m ou jwenn. Ayayay, nou pa ko. Li tou vire do l la, li jwenn avè m, gon ti tan m la menm, epi lè sa rele m, li pa janm pi pwòp mwen. Konsa menm. Ou se konsa bagay la fini menm. Fanm nan anfòm wi apa. Si se pou bagay, gen bagay wi menm non. Frè m pa ka fè la li wi. E pa wòl dous pa fè. Ki bagay pawòl dous sa? Nèg ak kòb pa konn bay pawòl dous? Daprè avè pawòl dous se pa. Wa ti sa kam nan? Sa fè bagay la. Oh, ay nèg black sa gen black frè. E m pa wè w. Poze. Tèt frèt depi maten m ap kale ti byè m la ya pa. Enben nou k ap fè li, n ap byen pase. Pa sot fò bèl fèt ki sot pase la. Bon fè fi a ale. Sa k pase? Deraje bouda l. M al jwenn avè l, a ki rad li ye menm? On ti rad wouj, ti rad wouj sou li menm. Ou pa kwaze avè l menm? M pa wè l. A, ou konnen se mwen k ap kanpe. Gran blòdè ap pale a manzè, manzè konsa l ap fè stil. M te di se pawòl dous ki pa. A, ki bagay pawòl dous? Gran blòdè, ey, nèg a kòb pa konn bay pawòl dous non menn. M gen kòb nan bouda m, m pa pran tan m ba w pawòl dous. E kòb la panse l te gentan wè ou menm? Kòb la panse l te gentan wè. Kòb m pa t montre se depi kòb la ba. Kot kòb la pa t montre l? Kounye a depi yo wè kòb je yo vire apa. Men ou pa t montre l kòb lè l te pase a? A m pa montre l kòb men m ap di m pral mete l pi devan, m ap ba l ti woulib. Enben ok taksi. Men se pou bagay, gen bagay vre frè. Gen bagay. Men kijan bagay la ye, swa m bon oubyen w bon oubyen Black bon. Alèz. Fò n bon kanmenm. Ban nou fè ti pitit la non. Si n ap wè yo. Ah, ti kaka sa m voye l ale. M fin bat nèg yo pou li bagay. Fè kaka li fè valiz li, m pa wè lajan jwenn manman l. Bon gen lajan. M pa kwè non. Se bagay w ap kache pou mwen. Toujou la. Yo, se sa m santi pou mwen vle ak m debrouye konsa. Se bagay monchè, fò w rete sou kò w, ou pa ka rete konsa w ap kite w fè afè w. E de sa pou yon nèg ki vagabon tou. Ou pa damou tou menm. Ah, e se ou k pral ede m la. Mwen menm, menm si mwen se papa. Bon sa k pase? Yo, lè ti dam nan fin fè m sa, m mande l kite li pou m damou. Ak rezon menn, bon fin rive. Ah, pou sa kiyès m fin rive a? M jwenn moun nan tout afè m. Oh, men kanmenm ou te ba l lespwa menn. M zanmi w men pandan se tan verite a fò m ba ou l men. Oh. Yo baz wè, m prefere wè pou li desede a li menm. Yo, ou te ka frape yon pakèt moun ou pa t janm jwenn moun te. Fò w chanje tablo wi men. Ou gentan konnen m se nèg ki te pran kou nan lanmou. Ou pa konn yon nèg ki pran kou nan lanmou li vin sadik menn. Kounya m jwenn yon moun ki bat pou li a nouvo, m jwenn yon moun menm ki konn, ki fè m santi ke m gon kè nan Men m toujou tande yo di moun pa renmen de fwa wi men. Men m resi renmen de fwa. Sanble nenpòt 10 fwa m renmen. Ou grav wi men, ayayay mwen pral pase mizè. Ah monchè. Ah. Non men, yo serye fò ede m jere bagay la. Monchè, men sèl sa m regrèt, ou bat nèg yo m bat la. Ah, ou bat kanmenm. Bon, kounye a anyen ou pa fè la. Bon, ou bat nèg, nou fin bat nèg yo. Kounye a men fanm nan ale. Sa fè pou nou pa ka gen lòt fanm, mwen dakò pou Misye pèdi ni sak ni kran. Anyen ou pa fè. Nou pa gen lòt fanm, mesye. Kounye a, nèg yo kwaze avè w la, yo fè tèt ou lanmou, pou granmesi fanm nan ale. Gon lòt depans ankò. Men sa k pase non, te touye m mesye, baz nou ye non, te touye m nou ta renmen mouri. Bon, monchè, nou ap Nou pa di w pèdi ni sak ni kran, poze. Fanm nan ale. Nou mèt ede m prale. Sa monchè. Oh, nou fin ban m baz nou nan machin mwen ap Èske manti? Nou mèt ale. Non mèsi mesye, nou mèt ale, nou mèt ale. Mèsi. Mèsi mesye, nou mèt ale mesye. M pa gen baz ankò. Nou mèt ale. Ey, epi, pa rele m non. Depi se bagay trip sa k ap fè sou mwen, pa rele m mesye. Ah monchè, ah monchè. E pa patnè w vre. Fò ta chanje men. Si w pa dakò Ou wè nan mwen yon moun ki pa kòmanse chanje? Kòman sa? Paske m wè plis la la ou bezwen chanje pou sa men. M pa di w m mande, m mande demwazèl lan kite men. Ou mande l kite. Ou di m bay vag. W ap kite men ou pa ka M kite l, m di ok m kite l, m bay vag. Sèl bagay, si w kite pitit ou an, se gason wi. Monchè. Monchè, m pa bezwen pale. Sa w vin fè la? Gon yon lòt menm ki yon ti dam menm ki bezwen pale avè m. Monchè, n ap bwè de byè. Ah monchè. Mwen te chita la, mennen van an fè, w ap mete bronze a an fè. Gade men. Nenpòt ki fanm non, Adi li ye. M konnen men Adi pa zanmi m li ye men. Ebe ou banm ti bra non la. Ah monchè gade pa gen fòs menm. Pa gen fòs pou nou menm hein. Sa n ap fè ankò la? Men Jeff, Jeff, men kousin ou papa. Sa fè lontan wi. M panse m pa vin nan kay la, men ki bon. Men kòman w ye? Konnen. Bon, anfòm, n ap lite. E ou menm, kòman w ye? Bon, bò kote pa m, trè byen, gras a Dye. Men a vrè di, sa w regle menm? Anyen, konnen, n ap swiv. Epi aprè lanmò a menm, kòman ou jwenn avèk? Ah, ou konnen nouvèl lanmò sa te vrèman frape m. Bon, m panse ke Manouchka te konn pale w kijan nou te konn ap viv, donk kijan nou te ye. Sa te vrèman frape m anpil lè m te pran nouvèl lan. M te vrèman deranje, m te tris. Men kounye a m kòmanse ap tèt li. Men bon, e pa sèl kòmsi lanmou a te toujou, men mwen menm, lè mesye yo vin ban m nouvèl la, sa te ban m anpil pwoblèm. Sa te ban m anpil pwoblèm. Ou touche sa grav. Ou konnen sitiyasyon peyi a, e ki koz sa rive, men ki jan. Men si yon peyi an sekirite, tout sa pa t ap rive, men. Se peyi n ap viv la, nou reziye nou. Nou reziye nou. Nou pa konnen, men aprè di nou sa rive nou. Pa gen anyen non, konn, m ap swiv. Men, sa vle di depi lanmò a, wa kòmsi sòti, toujou sòti nan lari a, pran ti dlo, tout sa. Non, mwen sòti wi, men kòmsi m pa twò foolish nan lari, ou konprann? Konnen, an reyalite, lè w wè lanmò sa ki sot pase a la, fò w toujou fè ti pran ti detant ou wi, ti plezi. Oh wi, m toujou kòmsi, konnen, jan w ap pale ansanm avè m la, si m te kite l pote m ale nèt, se pa konsa m t ap pale ansanm avè w. Oh, men gen de pafwa lè m lakay mwen, e mizik mwen m konn oblije ap tande. Mizik la bon. Wi, m ap. Sa sa fè sa? Paske nan lè yo te di m vin tann ou la, se pa nan lè yo vini. Se pa fòt mwen, m te kite. Se vre, fò m ta wè pi souvan, m ta sipoze avè l sèlman sè la fanm nan. M santi m jen anpil. M pa vle w fou non. Paske panse avèk yon moun tankou Kevin trè souvan pa fèt. M vle w rete la avèk tèt ou drèt tann ti komè. Pou m toujou konsève w. Gade w, m renmen ti koulè sa wi. Ou tankou yon ti mango fri k ap mi sou galatam. Ansanm avèk kabrit fè tòtòt. M pa renmen sa pale a. Eskize m, m fè lapsis la. Serye? Chè, m pa kwè w ka gen konpa sa. Kite m ale jan w wè m ye avè w la. Paske sinon semèn nan fè vit, n ap wè plizyè fwa. Sa ka kraze w ansanm avè m. Ou konnen m pa la pou kraze gason. Men m te swaf sa, ban m ti akolad. Toujou santi bon wi. M te manke w? Konbyen fwa w te rive avè m? Konbyen fwa w te wè m t ap karese w nan dòmi? Twa fwa. Konbyen fwa w te wè m bo bò kou w? De fwa. M karese w plis ke mennaj ou wi. E mwen te konn kòmsi ki konn plis soulaje nan sa m jwenn nan, konn ban m plis fòs, ban m kouraj nan sa m jwenn nan, men domaj. Nou oblije. Men m ap moute kanmenm. An pasan, Malouchka gen sè l ki vini la. Kiyès? Wi. Valentine vini. Wi. Li pa fè m konnen. Wi. Oh men men non, ou ta ban m wi. Valentine la. Non, m panse di sa wi. Sa rèd. Valentine vini, Valentine gen kè kou. Se frekans ou ti fè. Non, m pa t konn si l te vini mesye, men. Non, li pa t konnen. Ou pa t janm di se te gen sè tou non. Ah, bon, ou pa t di m bezwen youn tou non. Antouka, Valentine pa la, li sòti. Li al lakay matant li. Donk, lè l vini, m ap di l nou te pase wè l, bagay sa yo. Li t ap pale ansanm avè l. Men si pou nou konnen bagay lanmò sa trè deranje l. Bagay la deranje tout moun monchè. Tout moun ajenou. Non, sa pa ka deranje l sèlman. Li kòmsi li domine l, kite l domine. Li twomatize l. Kòmsi se sa k fè, kòmsi m bezwen òganize yon bagay. Ok, donk yon plezi. Ou plezi. Wi, ou retire estrès. Ou ka fè yon pisin. Bon, ou ka fin di non, m ap swiv pou mwen. Bon, ou ka fin di, fò la, men. Ou pa ka pa la. Bon, frè, non, nou la, bon, frè. Fò m ta mande matant mwen, ou konnen matant mwen se yon kòmsi. Se yon fason. Li p ap kite l ale, non. Frè, la, li p ap kite l ale. Non, mwen pa rete konplike kanmenm, men ou konn matant mwen. Ou oblije di matant ou pral Gen de pafwa tou. Ah, mèsi pou mwen, de tout fason. Se yon timoun, men. Non, misye prale, misye prale. Timoun, men bon, m di w, voye m Pòtoprens, se pou m al lekòl, wi. Al lekòl. E pa lekòl lò ye la? Ah, wi, sa, sa. Pa fè tout tan ou pral lekòl, non. Pa pran ti plezi tou. Non, men se akote sa. Men tout nèg sa yo se vi plezi, plezi. Non, non, pa nan lojik sa. Non, donk sa se pa ou menm k ap fè. Ti zabriko m, ti zanana m, ti pèch mwen. Sa w genyen? W ap ki vin pase sou mwen? Wi, paske mennaj mwen an mande m ti maryaj. Ah! Ou pral marye? Sa gen pou konn la. N ap oblije kanpe. Ah wi. Men m pa wè kòman non, pou mwen ka delwanye. Se bagay senp cheri. N ap pran desizyon paske ou konnen mwen menm gason m ye. Ou pa t marye a mennaj ou men imedyatman ke ou pral marye mwen menm gen de vi m pa ka antre ladan l. Paske lè ou pral marye a moun nan w ap viv nan kay avè l. Moun nan chak jou l pral pran lari pou l al travay pou ou, fè sakrifis pou ou. Kounya la mwen menm antanke yon gason, sa m pa ta renmen moun fè m pa ka al fè yo. Al rantre nan lojik, al nan ba, al nan yo konn tout sa ki nan sa, nèg la ka manje, li ka fè tire m, li ka voye mo sou mwen. E tou, bon, paske m konnen si ou di m sa kanmenm, si w pa t vle pou m te kanpe la ou pa t ap di m sa. Se pa sa, m pa t vle fè yon bagay san ke m pa t di w. Epi aprè, kòman w t ap pran sa, san w pa t di m? Ah, m t ap reziye m, ou konnen m ba w reziye. Men lè w kwaze m nan lari, ou pa t ap pale avè m lèd? M ke vin pa m ke vin pa pou sa, m ke vin pa pou sa. M panse w t ap pran m pou move fi. Non, m pa pran w, ou te gentan di m. Kòm di mwen, m poko marye, m poko gen chans sa. Gen relasyon ou pa jwenn de fwa. Pa al kraze relasyon sa akoz de mwen. Ou wè se yon moun serye ou gen nan men w. Ou ka gen ti pwoblèm afeksyon an jodi an. Epi sa jere. Bon, m te jis la pou m te konble tout ti vid misye pa t konble nan vi l. Si w toujou renmen l, e m sur ke se pa renmen w renmen l vre, se jan li vle sou ou an ki fè w fini, se kalans lan, se afeksyon li ba ou an. Kòm ou pral marye avè l, mete l chita rakonte l tout bagay sa yo. Men ou se yon moun te konprann ke se youn nan pi bèl fanm li kwaze. Se lavi, ou sipoze fè yon chwa. Antouka, m ap ka rete pou sa. Depi nan maryaj pa. Isi nan tout kou, tout kou fòk li fèt. Dayè ou konn Manouchka, Manouchka se plezi sa l ta pral òganize pou nou, li mouri. Ok, fò l fèt. Yon bagay tou, tankou, ou konnen sa k sot pase Manouchka, m pa ta renmen kòmsi pou l rive nou, l al vin tout nan, ou konnen akoz ensekirite pa bon ditou. Non, n ap tcheke, n ap tcheke machin. Sa vle di, nou prale kolektifman, epi tou pou n ale, epi tou pou n retounen ankò. Wi, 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 wi. N ap met tèt nou ansanm pou nou ale. M pa nan bagay kòmsi pou n ap fè bagay nou tèt cho. Se sa m ta renmen. N ap jere tout bagay, n ap fè tout bagay ansanm avèk prensip, ok? Si w pa vle ban m gason donè ou ka ban m parenn tou. Ah, antouka, pa fè maryaj la san mwen non cheri. Ok, envite m wi.